Sa k pase, sa k pase, nou konnen depi nou tande vwa sa, that's your girl, Dad Landa Souman. M ap di yon gran mèsi a chak nan nou ki te envite fanmi nou, zanmi nou abòne ansanm avèk chanèl la pou yo te kapab fè pati fanmi Dad ofisyèl la. Nou konnen deja, nou toujou pote bèl ti videyo pou nou, ke l te baze sou astis bote, kwizin, aktyalite mizikal, mòd, konsèy. Nou toujou apresye tout sa m lage, ankouraje m e mèsi pou love la. Bizou. It is not the movement of the clock that produces the newness of life. It is the movement in your mind. You're going to hear all kinds of things said about you. Throw it behind you. The enemies that you see today, you will see them no more. No weapon formed against you shall be able to prosper. Every tongue that rises against you, God will condemn. This is my time. Facebook. Rap kreyòl pa sa moun yo konprann nan. Rap kreyòl pi gwo ke sa moun yo wè a. Domaj, nou pa gen yon endistri, nou pa gen yon moun, yon envestisè. Se pwòp grès kochon an k ap kuit kochon an. Se sa k fè w wè jan nou ye a, nou la toujou. Mwen ekskize m oprè de moun yo ki te la depi 9 è. Nèg Monreyal yo, nèg Chili yo, nèg Brezil yo, nèg Ayiti yo, nèg, tout Ayisyen ki fanatik rap kreyòl nan lemond antye. Fè yo konnen ke jèn nan gon ekip bagay li ka fè. Se pa zam pou yo pote ba nou. Ba nou kòb pou n achte bal, fè nou tiye pwòp frè nou ankò nan geto a. Mwen menm m sot nan geto, m fyè m sot nan geto. E m fyè de moun mwen ye a. On moun ou ka pa renmen m, tant mieux. Petèt ou ta renmen nan plas mwen, men ou pa kapab. Ou konprann? Men It is not the movement of the clock pou chak deseni ou that produces the newness of life. Bondye gen on ventèn de milye de pèsòn li rele, li fè apèl avè yo epi pou l chwazi ladan yo. Mwen, m s on chwazi. M s on moun Bondye fè a de men. Si n ka wè m la jodi a, fò m bat bravo, ke nanm Katafal repoze an pè. E tout pi gran k te la devan yo, ki te trase wout pou mwen. Bless up. Yeah. M santi kòmsi n ap konprann. Jodi a, ki valè Fantom genyen? Ki valè nenpòt lòt rapè genyen? Ki mesaj rap anvi lanse ba yo? Pa chita envesti nan yon jenerasyon ki ret la depi lontan k ap chante menm bagay yo sèlman. Wi, yo gen talan yo gen bagay yo ka fè. Men gen jèn ki gen yon ekip talan. Ann eseye ba yo bourad. Nan konpa, m konn Junior Bonheur kòm yon gwo bout chantè konpa. M konn David B. M konn anpil. Nan rasin, gen yon pakèt lòt talan. Egzanp, Kessy mouri, nou wè pitit li ranplase l, sa vle di l te travay a pitit li pou l jan l ye a. Mwen menm, m kòmanse ap fè pepinyè, men m bay anpil moun non. Byenke yo gen dwa pa bay respè, men m bay anpil non. M toujou ouvè pòt pou tout jèn ki anba yo. Se sa k fè nou ka gade nan albòm mwen, n ap wè se moun ki pa gen non m featuring plis. Se sa k fè gen yon gwo bout gason yo rele Fridlin François, Massive to the beat again. Paske Dutty te ouvè pòt pou m antre nan mizik. Men sa m ye jodi a. Byenke m gen dwa pi devan Dutty, men Dutty se yon gwo bout talan k vin Ayiti, ki te kite Jamayik vin Ayiti, vin ekspoze talan l pou l ede peyi l. Men nou pa ba l respè paske l pa nan sèk, li pa nan kolòn. Mwen menm m pa bezwen nan sèk, m pa bezwen nan kolòn. M ap gouye anba tout chay. Rap kreyòl li ye yon fwa. So, kounye a la, m anvi pran yon ti poz.